Bonjou e bonswa, sa pral depan de lè wap gade videyo a. Kòm nou konnen l deja, non pa m se Madly Guerrier. Nou rantre lakay ou avèk yon lòt videyo. Aswè a, nou pote yon lòt sijè pou ou ki se nouvèl òd mondyal. Men avan ke nou kòmanse, nap pwofite okazyon sa pou nou mande w eskiz pou absans nou. Malerezman, konferansye nou pat pote l two byen. Men avèk Jezi Kris, li retounen anouvo. M panse ke ou menm ki te kòmanse gade nou, ki te kòmanse swiv aktivite ki te genyen an, w ap kontinye, si w gen kesyon, w va poze kesyon. M panse sijè sa a tou l ap enterese w. Mèsi avèk tout abòne m yo. E ou menm ki premye patisipe nan aktivite sa a, ki potko abòne ak chanèl la, pa bliye fè sa. Like, kòmante e pataje videyo a. E pa bliye tou pou w toujou kite kesyon pa w oubyen sijesyon. M panse ke m ap tou pwofite priye pou konferansye nou an k ap kòmanse. Dye Toupwisan, Papa nou ki nan syèl la, nou di w mèsi pou gras ou, mèsi pou amou w, mèsi pou favè w. Mèsi Senyè paske w gade lavi nou, ou prezève lavi nou. Ou te fè n pase jounen an byen. Nou te santi ke prezans ou te toujou avèk nou. Nou sòti, nou rantre, nou travèse lari Senyè, ou te toujou pwoteje nou. Jezi, aswè a nou prale debat yon sijè. Nou konnen ke Sentespri w li menm li va toujou avèk nou. Ou va asiste nou, pa kite nou sèl. Nou konnen avèk Sentespri w, nou va kòmanse, menm jan nou kòmanse an byen, nou va fini an byen. N ap mande w avèk nou, pa kite nou sèl, nou priye o non de Jezi ki viv, ki règne au siècle des siècles. Amen. Ok, alò nou deja konnen l, se zanmi w, Dorval Philippe, nou vin pataje yon sijè ki se nouvèl òd mondyal. Alò mwen panse li enpòtan pou nou fè yon ti analiz, pou nou fè yon ti dyalòg de nouvèl òd mondyal, depi ki lè l te la, ki kote l sòti, ki moun ki vin avè l, e kisa nouvèl òd mondyal pote pou lemond, pou nou tout. Mwen panse kanmenm, kapab gen moun ki te konnen n deja, e m rete kwè tou gen moun ki pa t ko konnen n, l ap enterese nou tout. Ann al gade nouvèl òd mondyal, ki kote l sòti? Nouvèl òd mondyal, eslogan sa a, se te yon gwoup women ki te vini avè l. Li la depi trè lontan. Si tout fwa ou menm k ap tande nou, ou vle fè esperyans la, ou ta gen yon dola ameriken, ou ka eseye gade nan do li, w ap wè li gen yon piramid ki ekri nan do l. E piramid la gen yon grenn zye ki ladan li, ki se yon siy franmasoni. E anba piramid la, w ap jwenn gen yon mo ki ekri, yon mo laten. Mo sa a, se nan lang women yo yo te ekri l. Li di Novus Ordo Seclorum. Nan bon lang fransè, ki se Nouvèl Òd Mondyal. Sa a se Women yo ki te vini avè l. Alò, premye lajan ki te fèt, lajan ameriken yo, ou p ap jwenn li nan lòt yo, men nan dola yo, w ap jwenn li ekri. Se jis zanmi nou yo pou n pwouve w ke depi ki dat li ekri, men se pa tout moun ki te gen chans pou yo te wè l. Men sa nou konstate pou le moman, e l ap fè aktyalite pa rapò a sa ta pote nan moman an, mwen wè gen enpòtans pou n pataje l ansanm. Si gen yon nouvèl òd mondyal, asireman, ebyen, li gen yon kote l prale. Aprè gwoup women yo, yo te fin avè l, yo ekri l e li rete la. Sa pa fini. Gen yon dezyèm moun toujou ki fè aparisyon ni toujou konsènan nouvèl òd mondyal. se te Adolf Hitler, li te gen nan plan l pou l te gouvène lemond e fè yon nouvèl òd mondyal. Malchans, sa te mal pase pou li, li mal fini, ebyen li pa t atenn objektif la. Men pliske se yon bagay ki ekri, fòk li fèt e n ap pwofite di w tou nouvèl òd mondyal la se yon pwofesi l ap akonpli kanmenm. Li kontinye, nou vin gen yon twazyèm gwoup moun ki pran desizyon pou yo ateri ak nouvèl òd mondyal la. Men sèt fwa si, nou kwè se Madly ki pral ban nou kèlke non moun sa yo ki te vini pou yo ateri avèk nouvèl òd mondyal la an twazyèm pozisyon. An nou tande sè Madly k ap ban nou non premye pèsonaj sa a. Premye pèsonaj lan se Franklin Delano Roosevelt. Li menm li te prezidan Dèzetazini an 1941. Dakò. Donk, alò sa a, se youn nan twa pèsonaj ki te deside yo menm pou yo etabli nouvèl òd mondyal la nan yon sans ki pli laj, ateri avè l. Paske w gen yon objektif, e Franklin Delano se youn ki te gen chans fè 4 manda nan moman ke l t ap dirije. E se sèl li ki gen chans sa a, e li te pran detèminasyon non sèlman reflechi, analize, e l te panse fè chwa de kèk lòt pèsonaj mete avè l pou yo te kab ateri avèk ide a. N ap toujou tande Madly ki pral ban nou kèk lòt pèsonaj ki te ankonpaye Franklin Delano nan objektif nouvèl òd mondyal. Dezyèm pèsonaj lan, li te rele Churchill. Li menm li te premye minis angle. Alò, fò n di w rezon ki fè Franklin Delano li te fè chwa de pèsonaj sa a, se paske tou depann de ki peyi moun nan dirije, sa vle di peyi a, piske se yon grand pwisans, li te dwe chèche yon moun ki ka ede l ateri avèk nouvèl òd mondyal la, se sa k fè l te fè chwa de yon premye minis nan peyi Anglè jis pou te kapab fè l ateri pli rapid avèk plan sa a. Ann tande yon twazyèm pèsonaj. Twazyèm pèsonaj lan, li te rele Joseph Stalin. Li menm li te prezidan Larisi. Ok. Mentnan kounye a zanmi k ap tande nou yo, nou k ap eseye konprann, sa vle di gentan gen 3 peyi ki met tèt ansanm pou yo kapab ateri avèk nouvèl òd mondyal. Nou konnen Franklin Delano li menm, li se prezidan a epòk nan epòk la, yon prezidan k ap dirije deja yon grand pwisans. Dezyèm pèsonaj la ki se Churchill, li menm li se premye minis anglè. Twazyèm pèsonaj la, ebyen se te prezidan Larisi, sa vle di deja gen 3 gran peyi ki met tèt yo ansanm pou yo fè yon travay. Kisa yo fè? 3 mesye sa yo, yo chwazi kreye Nasyonzini nan objektif pou yo kapab ateri avèk plan sa a ki se nouvèl òd mondyal. Nouvèl òd mondyal la se pou ki rezon? Kisa lemond kapab benefisye ladan li? E konbyen peyi k ap pran detèminasyon pou yo ateri avèk nouvèl òd mondyal la e kisa yo genyen yo menm kòm pèspektiv, sa yo pral ofri ak mond la? Nou panse n ap kontinye pi devan, nou pral wè. E lòske Madly deja di nou, An 1941, ebyen, twa moun sa yo met tèt ansanm, yo fonde Nasyonzini e yon fason pou yo kapab jwenn posiblite ale bokou pli rapid e pli vit avèk kesyon nouvèl òd mondyal. E se nan menm rezon sa a, n ap di e kote li tèlman se yon bagay ki klè fò l fèt nan Apokalips chapit 16 vèsè 13 a kontinye, li deklare ouvètman fò l fèt kanmenm paske pa bliye nou pral jwenn 7 peyi ki pral mete ansanm ki pral fòme G7 e G7 la se yon bagay ke Bondye te revele avèk Jan nan liv Apokalips kote l te wè gen yon bèt 7 tèt ki soti anba lanmè a ki leve e lamè li reprezante lemond. Sa vle di se yon bagay Letènèl te gentan revele avèk apotre Jan, ebyen l ap fèt kanmenm. Alò nou konstate la a nou gentan genyen 3 peyi ki gentan met tèt yo ansanm, Etazini, Larisi, Angletè. Mentnan sa vle di sa a se yon bagay ki ekri, li pa ka pa fèt. Nan Apokalips chapitre 13 w ap gade, w ap jwenn de vèsè 13, 18, li ekri l ap fèt kanmenm. Sa vle di se yon bagay ki klè ke Dye li te deja ekri. Men lesansyèl kounyè a, bagay ke n bezwen konnen, zanmi ki gen pou tande nou, se ki kote sa prale, kisa lemond pral benefisye nan nouvèl òd mondyal. Nan nouvèl òd mondyal, George Bush pè, nan moman ke l t ap dirije, li te pran lapawòl pou l di, Nan moman sa a, se yon moman ki posib. An 1990, li di se pou n fè tout sa n kapab, tout sa n konnen, etanke grand pisans, pou nou fè nouvèl òd mondyal ateri. Sa vle di, lòske nou wè tout pèsonaj sa yo, yo deside, yo dakò, yo met tèt ansanm, yon fason pou yo kapab rive atenn objektif sa a ki se nouvèl òd mondyal, e se youn nan rezon n ap konstate pou lemoman sitiyasyon an kòmanse dejenere nan mond la, mond la kòmanse vire devan dèyè, bagay yo kòmanse chanje. Nou kab konstate ojoulejou teknoloji l ap avanse a gran pa, men li gen yon objektif. E se pandan nou tout konsène, kèlkeswa moun ke w ye, relijyon ou, nou tout konsène nasyonalite ou, nouvèl òd mondyal la, li konsène tout moun. Si l ap pote de bagay k ap fè moun kriye, ebyen, li konsène nou tout. Si l ap pote de bagay tou k ap fè kè moun kontan, li konsène nou tout. Donk, nan lè sa a, nou twouve l enpòtan pou n kòmanse vin atire lespri ou sou kesyon nouvèl òd mondyal la, yon fason ou menm pou w kapab jete yon rega favorab, yon atansyon soutni, ebyen, sou sijè sa a pou n kapab wè kisa l ap pote de bon pou nou. Donk, n ap avanse, piske n deja ba ou 3 peyi ki deja met tèt yo ansanm, kounye a, Nasyonzini fin kreye, yo detèmine pou yo mete, donk sa, ebyen, an aksyon, nou pral fè yon ti gade kounye a G7. G7 la, se li ki pral pran detèminasyon pou ke yo jere sa yo rele nouvèl òd mondyal la. G7 la se kisa l ye? G7 se 7 gran peyi ki pran desizyon ansanm, 7 gran peyi ki gen plis lajan, ki gen plis kapasite, se yo k ap met tèt yo ansanm, k ap deside pou mond la. Y ap deside ki kantite moun ki dwe genyen nan mond la, kòman mond la dwe ye, kisa k dwe fèt nan mond la. Sa vle di kontwòl mond la, li pral nan men G7, ki se 7 peyi ki pli rich, se yo k pral domine mond sa a nan tout sans. E piske Bib la, li te deja pale nan Revelasyon an, Jan te wè, ebyen, te genyen yon bèt ki te leve anba lanmè a, ki te gen 7 tèt, e chak tèt sa yo, yo senbolize yon peyi. E mentnan yon moun ki pral dirije, kounye a 7 peyi sa yo, yo retwouve yo ansanm epi y ap deside kòman yo pral fè. E se rezon sa k fè, pou l posib, fòtil byen ke yo gen kontwòl lemonn, fò yo gen kontwòl tout bagay. Nou kapab wè, pou lemoman, nou gen yon telefòn nan men nou, ke w ka fè tout bagay ladan l. Ak telefòn WhatsApp, lemond li redwi an pla men. Pa t gen sa oparavan. Se jis pou yo kapab gen kontwòl mond la. Ann eseye fè yon ti gade, n ap fè yon ti pale avèk ou. G7 la, se kilè l pran nesans? G7 pran nesans, li fonde an 1975. G7 pran nesans yon fason y ap fè preparasyon. Nou menm k ap viv, nou pa ka sèlman viv pou viv san n pa gen yon koudèy anyen, fò n tande kèk bagay tou k ap enterese nou, fò n chèche, fò n kesyone, fò n poze kesyon. Alò, piske yo gen yon objektif, fòk yo ateri, yo fin fonde Nasyonzini, Nasyonzini, ebyen, kòman l fonde? Se de sòlda nan chak peyi yo pran pou yo fonde Nasyonzini, yon fason pou yo kapab gen kontwòl tout bagay. E mentnan kounye a yo vini, yo fonde G7, 7 peyi sa yo met ansanm e yo gen lye, yo gen yon dat pou yo rankontre, pou yo dyaloge, pou yo chak pataje pwendvi yo, kisa yo panse, kisa yo wè. Sa vle di chak ane k ap vini, fòk yo deside kisa y ap rantre, kisa y ap met, y ap met, y ap sòti, y ap met deyò. Donk, se konsa l ap fonksyone epi, ann al gade pou n wè. Kòm nou te pwomèt ou, premye peyi a, se Lèzetazini. Dezyèm peyi a, se Lejapon. Twazyèm nan, se Lalmay. Katriyèm nan, Lafrans. Senkyèm nan, se Lewanyomini. Sizyèm nan, Kanada. Setyèm nan, Larisi. 7 peyi sa yo se yo ki kole tèt yo ansanm e y ap panse pou lemond. E panse pou lemond, daprè analiz ke yo fè, yo konstate pou yo gen kontwòl mond la, pou yo kapab alèz a sa yo rele nouvèl òd mondyal la, genyen yon efektif moun ki pou viv sou tè a. Lòske yo fin fè balans la, yo wè pou yo gen kontwòl lemonn, tout sa yo antre an liy de kont, yo pral eseye wè kòman yo va fè pou yo kapab diminye kantite moun k ap viv sou sifas la, pou yo wè kantite ke yo vle yo menm, e yo pral fè tou sa k depann de yo, chif ke yo ka kontwole a, se li k dwe genyen sou tè a. Alò ou ka eseye konprann, y ap fè tou sa k depann de yo pou yo reyisi, pou yo gen kontwòl tout bagay nan dimansyon ke yo vle, nan nivo ke yo vle. E lòske yo pale de nouvèl òd mondyal, sa vle di 7 peyi sa yo, yo sipoze gen kontwòl an detay tout sa k ap fèt nan mond la, e tout sa k ap fèt dwe anba kontwòl yo. Alò, nou panse, e jis nou te vle kòmanse fè yon ti dyalòg avèk ou sou sa ki konsène nouvèl òd mondyal. Yon fason, lòske w fin gade, tout fwa ke ou enterese, m panse kanmenmenm, w ap ankouraje nou. Si sa enterese w, w ap ret branche avèk nou. Si sa enterese ou, w ap fè nou santi ke w avèk nou. E n ap elaji kad la nan yon lòt videyo ke n gen pou n pote pou ou. Nou pral wè ki sa k genyen andan nouvèl òd mondyal la. N ap pote yon videyo k ap ba w plis esplikasyon. Jis nou te vini kanmenm pou n te prezante sijè sa avè w, pou n te fè yon ti dyalòg tou piti. Vwa nou pa fin twò bon, nou pa ka rive pi lwen avè w, men kanmenm m panse w a fè nou santi si sa enterese ou, branche avèk nou, konekte avèk nou, e m kwè nan yon lòt videyo, n ap pote plis bagay pou ou, n ap vin detaye pli laj nouvèl òd mondyal, kisa li va pote pou nou pli devan. Mèsi zanmi nou yo. Dakò, nou di mèsi avèk ou menm ki te pran pasyans pou te gade videyo sa. E nou remèsye Dye tou ki ba nou opòtinite a. Nou remèsye konferansye nou malgre li pa fin two anfòm, men li fè efò lan pou li te kab ba nou ti videyo sa. E gen yon erè m toujou fè tou. M pa janm remèsye kameramann nou. M panse ke l p ap pran sa tèlman M panse l p ap pran sa tèlman dwòl. Jodi a, m ap remèsye kameramann mwen. San li menm, m pa kwè nou t ap gen opòtinite sa pou nou fè videyo a aprè Dye. Li konferansye a, bon konferansye a se li menm. Aprè, m panse ke ou menm ki enterese, ou a kontinye swiv avèk nou. Jan m te di l nan kòmansman videyo a, si w gen kesyon tou, ou ka poze l, ou gen sijesyon tou, ou ka bay l. Si w gen tout sa w gen pou w vle di nou, pa ezite di nou. E ou menm tou ki, jan m te di l lan tou, ki poko abòne tou, abòne pou w ka toujou jwenn rès videyo a. Paske si w pa fè sa, lè nou lage videyo a, yo p ap voye notifikasyon an ba ou. Nou te kontan ansanm avèk ou aswè a. M swete nou rete avèk Jezi. Pa bliye, pa fè neglijans pou maladi an, paske maladi an poko janm fini. Li poko janm fini, se mèt kò ki veye kò. Pran tout prekosyon ke nou kapab fè, kòm nou konnen l pa sòti san bezwen, epi aplike tout metòd ke Leta li menm li ba nou. Menm jan ke n te kòmanse avèk lapriyè, nou kwè ke n ap fini konsa. M pa konnen ou pre, ou pre, se an mèt priye pou nou, pou nou fini. Bon Bèje fidèl, nou beni non w, ou ki te ban nou privilèj pou n te reyini, pou n te vin ansanm, retwouve zanmi nou yo, pou nou te fè ti pale avèk yo. E nou glorifye ou menm ki te asiste nou, e nou espere w ap kontinye avèk nou pou ban nou opòtinite nan yon lòt okazyon pou nou kapab retwouve zanmi nou yo ankò. Nou di w mèsi paske ou toujou prezan e ou p ap janm pa prezan, w ap toujou prezan. Nou beni non w, nou ba w glwa. Mèsi paske w se Bondye. Amèn. Ok, m panse ke n ap wè nan yon lòt videyo. M swete ke nou pote nou byen, rete avèk Jezi. Tchaw!